Hey, coucou, coucou, mes amours. Coucou, coucou, mes chéris d'amour. Bienvenue sou chanèl mwen an. Jodi an, mwen tounen back ak yon bèl ti videyo pou ou. M pote 4 fason ou ka dekouvri si yon nèg ap file w, renmen w tout bon. Ret branche! Avan nou montre w 4 fason sa yo ou ka dekouvri si yon nèg k ap file w renmen w tout bon, nou p ap janm bliye ou menm ki te pran san w, ki te pran tan w, ki te gade bèl ti videyo nou yo. Se gras ak sipò w ban nou ki fè nou la jodi an. N ap di w mèsi anpil, anpil. Nou renmen w. E ou menm tou, nou tou jwenn okazyon pou nou di w si w pa t ko abòne avèk chanèl mwen an, fè sa kounya la. Kòmante videyo yo, kòmantè nou yo, se yo menm ki ba nou plis fòs, nou santi nou byen kòmsi lè w ap di videyo a te rive sou ou, toujou kenbe la, toujou fè l. Premye fason ou ka dekouvri si yon moun k ap file w renmen w tout bon, se ke moun k ap file w ki renmen w tout bon an, w ap wè l ap chèche kè w. Objektif prensipal li se atenn avèk kè w, se kè w li bezwen. Pa kont, moun k ap file w ki pa renmen w tout bon an, w ap wè ke se kò w l ap chèche. Tout sa l pral di w yo pral depan de pòtrè fizik ou, se sa ki primòdyal pou li. Kòman nou esplike sa? Pa egzanp, nèg ki pa renmen w tout bon an, w ap wè l ap envite w lakay li lè pa gen moun la. Se yon fason l ap chèche pou l jwenn ou a de. W ap wè ou poko menm renmen avè l, li gentan depase limit renmen an. Paske l gentan rantre nan tout entimite w, ou vin pa gen entimite ankò. Donk mesye li vrèman lèd pou w fenk ap koze avèk yon fi, fi an poko reponn ou pou w rantre nan entimite l konsa, san w pa mande pèmisyon ou just rantre. Medam tou si moun nan fenk ap koze avè w gon jan pou stope l, si w wè ke li ap antre nan entimite w, fòk ou ka wè moun sa li pa vrèman moun w ap chèche an. W ap wè l ap di cheri, si pou m ta wè w la, fò bouch mwen ta nan bouch ou, m pa ka pa wè w pou m pa touche w, waw ou sòlèt, lè m wè w m santi m ta manje w, lè m wè w m pa ka kontwole tèt mwen, se sèl bagay sa yo w ap wè l ap pale avè w, si pou l ta wè w, li p ap gen tan pou ou, pou l ta kòmsi pale lòt bagay avè w, se bagay sa yo ki primòdyal pou li, se sa k nan tèt li pou l fè ak ou. Dezyèm bagay ki ka fè w wè si yon nèg k ap koutize w renmen w tout bon, se ke nèg ki renmen w tout bon an, w ap wè ke li gen pasyans ak ou. Pa kont, nèg ki pa renmen w tout bon an, w ap wè l pa gen pasyans. Kòman nou esplike sa? Moun ki pa renmen w tout bon an, w ap wè ke li p ap pèdi tan ak ou. Kòman? W ap wè l toujou vle presipite. Li toujou vle fè bagay vit, kòmsi se yon sèl jou pou l fè tout bagay. Paske li konnen ke li pa vini pou l dire ak ou. W ap wè li vle fè bagay yo trè trè vit, nan yon ti flay tan. Paske li konnen li pa vini pou l rete. Moun ki renmen w lan, w ap wè se ou l ap mande, kilè m ka rele w, kilè w ap gen yon ti tan, kilè w ap ka ban m yon ti tan pou m rele w nan telefòn. Li p ap antre sou ou konsa. L ap toujou chèche w avèk pasyans. Li p ap just kòmsi l bezwen fè tout bagay avè w nan yon sèl jou oubyen nan yon semèn. L ap pran pasyans avè w, menm si l ta fè yon mwa ap koutize w, ou ta ba l move jan, l ap dyaske pou l chèche w toujou paske li konnen ke li renmen w, kè l bezwen w e kòmsi gen fanm ki konn wè sa tou, nèg la pran tèlman pran tan, m pa di kòmsi fi pou pran tan avèk nèg, men li enpòtan pou pa kouri antre sou moun nan nenpòt jan, paske toutan w ap pran pasyans avèk moun nan, se plis tan w ap vin konnen l davantaj. Donk, lè ou pase etap sa, lè w vin renmen avèk moun nan, w ap gentan konnen l. W ap jwenn bonè avèk moun sa a tou paske nan ti tan sa a, jan moun nan t ap repouse w lan, ou gentan konnen lè l pa de bonne humeur, ou gentan konnen anpil bagay de li. Twazyèm fason ke w ka dekouvri si yon nèg k ap file w renmen w tout bon, Sè ke moun ki renmen w tout bon an, l ap envesti nan fiti w. Moun ki pa renmen w tout bon an, ki vin sou blòf lan, l ap envesti nan prezan w. Kòman nou esplike sa? Men kòman moun ki renmen w tout bon an envesti nan fiti w. Pa egzanp, si w pa gen posibilite pou peye yon ane lekòl, l ap chèche jan l konnen pou l peye lekòl pou ou, pou l prepare w pou fiti. W ap wè ke devouman moun nan se bagay fiti, li toujou ap pale avè w, si w ta renmen avè m cheri, men kisa m ap fè pou ou, m ap retire w kay manman w, m ap mete w nan kay sa, m ap peye kay pou ou. L ap pale w men kòman l t ap, li vle avè w, lè nou fin renmen, men kòman l ap avè w. Se bagay sa yo l pral prepare pou ou, li ka chèche yon kote l mete w nan travay, li ka chèche yon kote, si w gen lòt ti pwoblèm tou, l ap chèche rezoud li. Pa kont, moun ki pa renmen w tout bon an, w ap toujou wè l vini sou chewòf, w ap wè l ap envesti nan prezan w. Sa vle di ke l ap toujou, li ka rele w nan telefòn, li mande w si w manje, si w pa manje, l voye yon plat manje pou ou. Li ka, kòmsi gen lajan l al monte Decameron avè w. Men w ap plis wè kòb li se pou li soti avè w, pou l pran plezi ak ou. Katriyèm bagay ki ka fè w dekouvri si yon nèg k ap file w renmen w tout bon, moun ki renmen w tout bon an, l ap bat pou w dekouvri ki moun li ye. Pa kont, moun ki pa renmen w tout bon an, l ap plis kanpe sou chewòf, donk l ap fè vanta, kòmsi l toujou ap monte tèt li wo, pa kont li gen dwa pa menm anyen. W ap wè moun ki vini sou blòf lan, l ap plis sou manti. L ap toujou monte tèt li nan yon nivo ki depase, pa kont li trè trè ba. Donk, li manke bèl pou w monte tèt ou, pa kont ou pa anyen. Just, m pi alèz avèk moun ki vini dirèkteman pou chèche konnen l, tan l vin di l sesi, sela. Sa se yon vrè djètlemenn ap vini dirèk. Jan w wè l lan, l p ap janm di w si l gen sesi, si l gen sela. Se ou, afòs ke lè w vin ak moun nan, w ka vin dekouvri ke li gen anpil bagay, men li p ap janm vini dirèkteman pou l di w ke. Pa kont, gen moun ki konn ap koze a fi yo di, cheri ou konnen m gen 2 bèf, m gen 3 bèf. Sa mwen, li pa bèl cheri ou konnen kòmsi papa m gen anpil tè. Sa ou pa bèl cheri ou konnen m gen konbyen machin. Moun ki kòmsi vini pou l pa rete an, l toujou ap montre w ke valè kantite bagay li genyen. E sa se yon derespektan tou pou vin koze avèk yon fanm pou di l ou gen konbyen machin. Yep, gen fanm k ap kontan ke w gen konbyen machin, yo pral gon mennaj k ap gen konbyen machin. Donk ou ka ba yo yonn, ou dimwens ou ka prete yo yonn, gen fanm k ap kontan. Men gen fanm tou, y ap manke w dega. Gen nèg kòmsi ki fèk ap koze yon fanm pou yo ka pwouve ke yo gen lajan, yo ofri fanm nan kòb. Mwen menm m ap fè w wont ak tout kòb ou a. Itilize langaj ou kòmsi pou pale avè m, men pa pale avèk fi avèk kòb. Nèg ki renmen w tout bon vre an, li p ap janm vini sou show off. L ap vini an vrè li menm nan, ou asepte l, ou asepte l. Li p ap janm montre ke li ka fè sesi, l ka fè sela. Kòmsi, ou wè, ban m pran yon egzanp avè nou. Ou wè kòmsi gen nèg ki konn ofri fi bagay. Ou wè moun k ap fè w kado an, li p ap ofri w non, san ni w ap wè li rele w, li gon bagay pou ou epi l ba ou l wi. Moun k ap vrèman ba ou an, li p ap janm di w l ap mete w anlè, l ap fè sesi, l ap fè sela. Moun k ap fè pou ou an p ap janm di w sa. Se annik w ap rete, w ap wè li fè sesi, li fè sela, li fè selòt bò, l ap fè, l ap fè san rete pou ou, san l pa di w ke l ap fè yo. Depi nou pran san nou, nou swiv 4 etap m sot ba nou yo, n ap ka idantifye si nèg lan renmen nou or si li pa renmen nou. Li fasil pou idantifye si yon nèg renmen w, si yon nèg pa renmen w. Sof ke pran tan w pou fè yon ti analiz de 4 etap sa yo mwen sot pote pou ou an. Epi tou mes amours, mes chéris d'amour, pa janm kòmsi pou w poko renmen avèk yon nèg pou w wè ke li gentan ap kòmsi bezwen jwenn ou nan yon seri de andwa. Medam, peze pye nou, Peze pye nou, pa kite nèg mennen nou kote l pa t dwe mennen nou. Nou pa renmen avèk yon moun, nou pa gen dwa al nan chanm moun nan. Nou pa renmen avèk yon moun, nou pa dwe ke pou moun nan ap antre nan entimite nou, pou nou gentan ap voye foto kò nou bay moun nan. Li pa fè sans. Arrête de faire ceci, mesdames. Lè w se fi, gon jan pou w ye, ou pa sipoze twò fasil. Epi tou, si w poko janm gade kote gason reyini pou yo pale fanm ki fasil mal, m ap mande w pou w fè sa. W ap sezi pou w tande jan y ap pale lè fanm fasil, yo pa bezwen fanm sesi, yo pa bezwen. Epi, lè yo vin devan, yo toujou ap di, a m pa renmen fanm k ap pran tan, m pa renmen. Nèg ki pa renmen w lan p ap janm pran tan pou ou vre. Depi w pa ret sou li, li flaw! L ale paske sa l te bezwen fè nan las de tan an, li wè l pa ka fè l, li prale. Se tout sa mwen te pote pou jodi an. Si w pa t ko abòne, abòne.